Mesye, gad on peyi. Sa peyi a gen ladan. Non men monchè w avèg. Kwè lè w leve nan maten menn. Kounye a e pa granmoun k ap mouri ankò ki rive nan laj la yo k ap mouri non nèg. Se timoun 10 an, 11 an wi nèg k ap mouri menn. Men jan w gen kaka tou rete. Genlè bagay sa yo ki fè jan w avèg la. Pase men w met nan je w kaka. Monchè nèg, peyi, mwen m sezi wi ti bèf nèg. Peyi a bay tèt fè mal mesye. Bon, ti kesyon w poze nèg la li pa ka reponn, li pa deja wè sa peyi a gen. E pa menm granmoun yo k ap mouri, kounye a e timoun 10 an, 11 an k ap mouri wi nèg. Epi peyi sa mande pou yon nèg rete ladan l. Monchè peyi sa bay tèt fè mal. Se pa peyi a k bay tèt fè mal, se nou menm Ayisyen. Nou menm Ayisyen k bay tèt fè mal? Ah monchè. Bon, jan w di l lan se yon bagay konsa l ye vre. Monchè wè pou m byen di w menn, ou wè kote nou ye la, m kapab di w se nan yon sèkèy n ap viv. Ou konprann? Paske se sèl ti souf la ke nou genyen. Apre sa kan nou mouri, se sèl tè y ap voye nou, paske nou deja nan sèkèy la menn. Wi. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di mesye, pou m byen di nou la, depi maten, wè, malgre se nan yon sèkèy n ap viv, m panse ke sèkèy la te ka gen yon ti kouran ladan l. Sa vle di menm kouran sèkèy la pa gen, sa vle di kouvri tout moun nan nwa. Se kèk kote nan sèkèy la ou ka pase ou jwenn yon ti kouran. Sa vle di nou ka di Ayiti se yon sèkèy li ye koz w ap soti la, konprann, w ap soti nan lari an la, kon w rive deyò a la, ou tande yon moto frennen dèyè w menm, m kapab di w ke ou gentan kite kote Bondye mete l la, li gentan ale. Ay tèlman w sezi, ou konprann sa m di w la bòdè? Bon mesye la, wè pou mwen menm tout pale n ap pale la, mwen mesye depi maten m dichaj. Bon e pa sèl dichaj non nèg. Mwen tèlman rele Tiyodò, Tiyodò la tèlman mwen ranse n ap ranse. Si peyi an nou an te bon e la nou t ap ye. Peyi sa bay tèt fè mal vrèman. Men mesye mwen, m ap vini men fon pipi la, e mesye. Ou konprann sa di mwen? M ap vini la, men fon pipi. Ou konprann? Pa gen pwoblèm, men ga lanmò ap tann ou pi devan. Pa enkyete w. Dakò. Koupe. Yo tizè, mwen di sa peyi a bay tèt fè mal vre. Mwen m pa t vle di sa devan ti bèf vre. Peyi a bay tèt fè mal vre men. Monchè mwen m wè sa, men frè m, m pap janm kite y pou m al nan yon lòt kote frè m. Ban m di w sa k fè sa. Yow, ou wè lè w parèt nan yon lòt peyi, pa gen bagay fè w pran imilyasyon konsa non, sitou se lè po nwè w gen nèg. Depi se po nwè w gen frè m, ou pa gen valè devan lòt nasyon non nèg. M konnen sa, m konnen sa. Yo wè, m pap ba w manti ak sa frè m. Ou ka pa t konnen la. M ap manje, m ap bwè paske se li leta peyi m nan ofri m. Enben yo, mwen m pap ba w manti. An pa nan de sa menm m ap kite w la. Ou pa bezwen pè pou kouri non. Mwen e konsa m ye, e konsa m viv. Mwen m pap janm kite m al nan lòt peyi frè m. La rele LC pa m, m pap kite. M ap ret la. Ou mèt ale frè m, m wè se sa w pè. Nèg sa yo pa janm pa egri. Mwen ak sa frè m, m ap manje, m ap bwè. Menm si yon moun ka pa konnen sou mwen, sa e zafè. Paske wè lè m ap viv nan peyi sa, si w pa mete grenn nan mouda w pou w manje, pou w bwè, pou madanm ou viv, pou pitit ou viv, mwen m pa bezwen konnen frè m. Avè m ap viv. Ou mèt ale, babay. N a wè pita. Ti bòy la poko te menm a prale non. Dèske menm rale zam nan, li kouri ale. Bon kisa li panse menm? Li pa konn nan ki peyi yap viv la? Ayiti w ye wi nèg! Ayiti si w pa gen sak rele ki pran chajè ki ka pete tankou loray, tankou loray frè m. Nèg la pap santi li alèz non frè m. Nèg la wè depi w rale zam li sezi. Tande w malandren ap plede rele anmwe yo bay kouran an banm al gade pou m wè. Ase mezanmi. Mesye, kote kouran sa m tande nap di yo bay kouran. Men yo bay kouran. Kote kouran? Yo bay kouran. Kote kouran? Men kouran. Mèd, yo bay kouran. Yo bay kouran. Depi maten map mande pou kouran. Kote kouran? Mèd. Yo pran kouran. Pa gen istwa.